pa gen maladi, men ka grav. Touswit aprè, gouvèneman Joe Biden nan te pran desizyon pou voye tounen tout moun sa yo ki twouve yo ant fwontyè Meksik ak Lèzetazini an, medam, matmwazèl e mesye, ebyen 272 Ayisyen gentan rive nan ayewopò Toussaint Louverture la. Sitiyasyon sa ki vrèman tris paske lè w ap gade moun sa yo ki fin fè tout sakrifis pou yo rive la aprè sa pou al rekòmanse a zewo ankò. Bagay la pa dous. Men, kòm ti pwovèb kreyòl la di, tete pa janm twò lou pou mèt li. Deja, ebyen, gouvèneman ayisyen an, pou m byen di premye minis lan, gentan pran tout dispozisyon ki nesesè pou kapab ede moun sa yo jwenn asistans ki nesesè. Kòman yo pral ede moun sa yo? Paske souvan lè yo depòte moun yo, gouvèneman ayisyen an ki sa l fè? Just pran yo, ede yo pandan kèlke semèn, apre sa, lage yo. Ki sa k ap di pou yo? Ki ansanm de asistans ke gouvèneman an pral ba yo? Nou pral pale talè konsa. Men, anpil moun deklare si Ayiti twouve l nan sitiyasyon sa, Lèzetazini pou bokou paske yon pèp ki pa konn istwa l kondane chak jou pou l reviv li. Ki sa k pase nan sans sa? M pral eksplike w. San bliye, minis afè etranje a, Claude Joseph, kontinye pase vitès siperyè nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, dosye tranbleman de tè la ki te frape Gran Sid ak dosye migran sa yo k ap retounen nan peyi Dayiti. Maten an la, medam, matmwazèl e mesye, ebyen, moun yo pa rive idantifye vide yon òm dafè atè anba bal nan Dèlma 40. Donk, zak ensekirite a kontinye ap vale teren. San bliye lapolis ki fon gwo kout filè ki arive depoze lapat sou 3 prezime bandi ki ta yon fòt sòm kòb ki t ap kite Pòtoprens pou antre nan vil pwovens. Mwen envite w rale ti chèz ba w chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire, san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Jan m te anonse nou, ebyen, deja, medam, matmwazèl e mesye, 272 Ayisyen gentan retounen lakay apre yo te fin kite peyi a, pase pa divès lòt peyi pou ateri ki kote souple, Ozetazini Damerik. Men, frè e sè byeneme, ann konprann, pou n kite Ayiti, nou vann tout ti sa n te posede pou n rasanble yon kòb, nou pase an Repiblik Dominikèn, apre sa pou nou file tonbe Meksik, epi depi n rive Meksik, fasil fasil n ap just travèse pou n antre Lèzetazini. Hum! Oh non! Bagay yo pa t ap fasil konsa. Si w wè l ta konsa, ebyen, franchman, peyi sa a pa t ap deside fè peyi ankò. Si jounen jodi a l ka premye pwisans mondyal, kanmenm, gon seri de mezi ki pran, ki fè jounen jodi a, nou tout ka deside pral debake ladan. Men si l te fonksyone menm jan avè pa nou an pa bò isit, franchman, yo te mèt ba nou l gratis ti cheri, nou pa ta prale. Depi kilè ou menm ou kite Ayiti? M ap kite pou ou ka alèz. Mwen kite Ayiti depi 2017. A nos jours, m pase Chili, m pase anpil peripesi, tonbe nan wout raje a. E lè nou kite raje a, malgre anpil nan nou panse menm lavi nou te ka pèdi. Men kounye a la, sa k pase, nou vin tonbe Miami, yo depòte nou san pran nou met Texas, Texas, yo depòte nou. Malerezman, yo pa kite nou avèk anyen. Se kòmsi yo mete nou nan yon prizon san manje, san anyen. Maten an, yo leve nou, yo di konsa, an nou ale, epi al mennen nou ale. Lè nou gade, se nan èpòt yo mete nou. Donk, ki kote ou sòti Ayiti? Mwen, m sòti Gonayiv. Donk, jodi a la, èske ou gen moun fanmi ou ki deja vin resevwa w? Non, non, non. Men pale ansanm avè nou. Se vre se de manyè ilegal ke w antre nan peyi w, èske w alèz paske w lakay ou la? Di nou. Wi, m alèz piske lakay mwen m ye, men malerezman m pa t ap vini jan m vini an. Dèske se lakay ou vini, lakay rete lakay, men m pa t panse a vini, m vini san anyen. Yo pran nou, nou pa gen rad, nou pa gen anyen menm ditou pa, ditou, ditou, ditou. Ki Kisa ki te fòse nou kite peyi a pou. Bon, rezon ki te pèmèt ki fè nou kite peyi a, paske ensekirite a te trè fò nan peyi a, nou pa konn kisa pou nou fè, e nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa ka travay. Nou se chofè kamyonèt, lè nou pran yon machin nou soti avè l, e bandi fè nou pa ka avanse. Pou rezon sa k fè nou te kite peyi a. Men sitiyasyon pa chanje. Kijan w fè? Kòman w pral santi w la lè w retounen lakay ou la? Bon, sa pa pote m byen menm. Kounye a la, m pa konn kisa m pral fè nan moman la, paske e tout aktivite m deja, ekonomi m deja kraze. Yo pwomèt nou pou yo akonpanye nou, responsab isi yo. Bon, pèsonn. Nou poko konn anyen paske se apèn desann avyon la, m pa konnen. M pa konnen si y ap akonpanye nou ou non pa. Kijan w rele? M rele Dieudonné Kassaël. Jan ke m te di nou, ebyen yon pèp ki pa konn istwa l kondane pou l reviv li. Sa k ap pase jounen jodi a, ebyen se pa premye fwa e Ayisyen ap kite lakay pou al chèche lavi miyò akoz sitiyasyon pa bò isit trè difisil, medam, matmwazèl e mesye. Ebyen dosye Ayisyen k ap leve kite peyi Dayiti pou al chèche lavi nan lòt peyi sa kòmanse depi sou prezidan Bwaye kòm nou konnen aprè lendepandans Bwaye pral kase tout kès pou al peye dèt de lendepandans m pa konn kisa l t achte kredi nan men Lafrans men l deside al peye. Nou te konn dosye sa. Si n ap raple nou nan lane 1915 pou rive 1934 se te okipasyon amerikèn e bagay sa jiskaprezan n ap peye l trè chè. E nan moman sa Lèzetazini te sezi tout opòtinite pou l te antreprann tout bagay depi l favorab pou li. Nou konnen s on nasyon, depi l pa gen enterè l on kote, l p ap debake kote konsa. S on bagay konsa l ye. Donk, nan chita pale antre peyi yo, yo te vini avèk yon pwojè e pwojè sa a, se te pou agrandi agrikilti peyi Dayiti. E pwojè sa a se te kisa? Se te kiltive kawoutchou nan peyi Dayiti. Tande yon pwojè wi, kiltive kawoutchou nan peyi Dayiti. E kote bagay la grav, dirijan nou yo ki gon lanmou pou pouvwa, se pa jounen jodi a non, sèlman wè yo gen lanmou avèg sa pou le pouvwa. Se depi byen lontan yo te toujou gen menm lanmou sa, donk akoz de enkonpetans yo ak akoz de enkonpetans yo ak inyorans yo, yo kite Lèzetazini ateri ak pwojè mesken sa sou bout tè a. Ebyen, pwojè sa ki pral gen gwo konsekans sou lavi chak grenn Ayisyen e jiskaprezan n ap peye sa la. Donk, medam, matmwazèl e mesye, sa k fè m al chache istwa sa pou m rakonte nou, se pou n kapab konprann sa k fè jounen jodi a nou twouve nou nan sitiyasyon sa e kote Ayisyen ap kite peyi yo, kounye a la w ap gade ki kantite moun mezanmi ki anba yon pon k ap dòmi kounye a la pou w fin rive la. Epi pou wè yo ap pran w, pou yo ap ba w yon woulib. Bagay ou te ka just pran avyon w ale dirèk, kounye a pou yo ap ba w yon woulib pou w fin pase tout wout sa yo a pye, pou rive nan zòn sa, epi pou wè w ap retounen nan peyi Dayiti san on goud, san anyen. Donk sa, se pa bak sèlman w fè non. Ou retounen a zewo zewo, ou kòmanse pran zewo vigil, w ap antre pi fon toujou paske ou gentan depanse tout avwa ou, ou pa rete anyen ankò, tout ti sa ou te pwosede, ou vann yo pou te pati, ebyen kounye a la men yo pran w yo ap depòte w. Byen ke gon ekip ayisyen ki te Chili, ki te Brezil, donk ki pran wout la, ki deside ale Ozetazini tou, donk moun sa yo si yo kapab, si yo gen posiblite, fon ti bak annatandan bagay la kalme, l t ap bon paske pou w fin depanse tout lajan sa pou rive la epi pou wè pou w ap retounen nan peyi Dayiti e deja sitiyasyon peyi a ye la nan moman li pa vrèman bon ditou. Ebyen nan dat ki te 30 jiyè 1941 yo vini ansanm avèk CHADA. Kisa CHADA vle di frèzesè? CHADA vle di Sosyete Ayisyano Ameriken pou devlopman agrikòl. Èske n konprann byen? Sosyete Ayisyano Amerikèn de développement agricole. Sonje sa byen paske mo sa trè enpòtan, devlopman agrikòl. Donk, pwojè sa pran nesans sou teritwa peyi Dayiti. Gouvènman 2 peyi yo te twouve li vrèman enpòtan pou yo vini ansanm avèk pwojè sa kote yo pral kiltive kawotchou nan peyi Dayiti. Donk, medam, matmwazèl e mesye, e alepòk, moun ki te prezidan CHADA se te Thomas Fenel, donk yon ameriken ki te anonse volonte ke Lèzetazini genyen pou l ekspòte manje vin nan peyi Dayiti. Depi w gen peyi w, ou endepandan, imedyatman yon lòt peyi vini l ap di w konsa, nesesite ki genyen pou l ede w, pou l ba w èd alimantè, fè humm! Kòmanse reflechi ansanm avèk pwodiksyon nasyonal la. Paske imedyatman moun nan soti lakay li a manje l ap pote ba ou, ebyen moun nan sa l vin fè se kraze l vin kraze pwodiksyon pa w la. E non sèlman sa tou, li vin rann popilasyon an parese, popilasyon an pa pral travay ankò paske manje a la, ou wè sa m di w la, bay yo ba pri rapidman la yo just achte yon ti bagay epi tout bagay sou kontwòl, yo pa gen tan pou yo leve pou yo al travay, donk pwodiksyon pa w la vin kraze e imedyatman pwodiksyon nasyonal la kraze, pa ka gen ekonomi, nou konn sa. Men fò n konprann tou nou pa de twò stipid, Lèzetazini 318 fwa pi gran ke peyi Dayiti, kòman fè se la pou yo vin chwazi, vin fè, vin kiltive kawoutchou? Konprann byen wi sa k ap pase a frè e sè. Poukisa se la tandike yo gen tè, yo gen pye bwa, yo te kapab fè sa tou, poukisa yo pa t fè l lakay yo? Donk, Chada rive an Ayiti, yo enstale li nan Grandans, nan Nò, E anbisyon an se te jwenn tè ki fètil yo pou kapab kiltive kawoutchou. Pa gen pwoblèm. Kòm ou konnen depi lontan, ebyen, nou toujou renmen blan, nou toujou bezwen satisfè dezi yo nan nenpòt fason, paske nou renmen yo pou koulè yo, nou renmen lè yo pale, nou renmen gen gwo relasyon. Ebyen, prezidan eli Lesko li menm sa l fè, li fasilite yo. Ou wè sa m di w la? Li ede yo avanse avèk pwojè a pi vit ke posib, paske nan may li, li pa ap jere dosye peyi, li pa nan jere enterè nasyon. Donk, li just lage l ba yo epi di ti mesye, degaje nou nan savann nan, fè sa nou vle. Donk, dosye Chada sa vin lakòz tout plantasyon agrikòl yo detwi, genyen debwazman ki fèt e non sèlman sa tou, forè nou an detwi. E n kapab raple nou, avan yo, Ebyen, peyi Dayiti nou konnen gen yon forè natirèl ki te sou 32 mil ekta de tè, e jounen jodi a m pa menm kwè rete 8 mil ekta de tè ki kouvri ansanm avèk pen. Nou kapab konprann kòman sitiyasyon an difisil nan moman. Donk, Elie Lescot li menm sa l te wè l te just wè pouvwa li epi se tou. Donk sa vin fè ke misye rantre nan lis pi move chèf peyi Dayiti pase paske li te neglije enterè nasyon an jis pou l te kapab pwoteje pouvwa l. Nou kapab konprann. Donk, medam, matmwazèl e mesye, soti nan lane 1941 pou rive an 1944, enplantasyon Chada lakoz 250 mil peyizan oblije kite peyi a. Plis pase yon milyon ab fritye koupe, e plis pase 200 mil pye bwa pen tou koupe nan tèt mòn yo. E imedyatman nou konnen tèt mòn yo debwaze, nou konnen imedyatman lapli tonbe pral gen ewozyon, donk tout bon kouch tè a pral desann ale nan lavalas, donk. Nou pèdi tout krèm tè a, nou pap ka plante ankò, lè n plante, nou pap rekòlte anyen puiske se sou zo dan wòch mòn nan nou pral lage plant lan, donk pa gen avni. Donk nan ka sa, medam, matmwazèl e mesye, tè a vin pèdi tout valè li e debwazman an kontinye fèt toujou. Non sèlman nou pèdi tè nou yo, nou pèdi tout bèt nou yo tou. Donk pwojè dyabolik sa destabilize agrikilti peyi nou an e sa anjandre divès gwo pwoblèm k ap peze jiskaprezan sou ekonomi peyi nou an. Donk kounye a la a nou lage nan manje enpòte. E imedyatman w ap enpòte manje, w wè sa m di w la, se pa ou k ap fè manje a men imedyatman ou pran manje a w manje l epi w just bay li la, ou manje l ou bay li, ou manje l ou bay li. Donk. Kwè m si w vle se nan mizè w ap ye plis paske sa k fèt la se pa ou k fè l. Epi tou jan nou vin ye a, fason ke nou vin gate a, nou pa gen tan pou n al plante latè ankò. S on bagay ki senp. Donk, Chada sa ki te prezante kòm yon pwojè agrikòl, an reyalite se destriksyon, destabilizasyon agrikilti lokal la. Nou kapab konprann sitiyasyon an. Donk, Kounya la a, an 1944, frèzesè, ebyen konpayi sa a pral pliye bagaj, li pral kite peyi Dayiti. Kòm rekonpans, nou konn sa prezidan Eli Lesko fè, frèzesè? Li rele Toma, ki se responsab Chada, ebyen li ba li onè e merit. Vwala. Li onore l paske li detui tout pye bwa nan peyi a, tout kouch tè a, dlo fin pote l ale, yon pakèt moun oblije kite tè yo. Ou wè sa m di w la? E Eli Lesko gon bagay li te fè, se kòmsi se kout poud. Se poud li mete nan tè a pou peyizan fè yo konprann s on bagay mistik, Tout peyizan ap leve pete kouri kite zòn kote yo rete a paske mesye yo te vle vini ansanm avèk pwojè dyabolik sa ki arive kraze ebyen pwodiksyon nasyonal peyi a. Nou soti nan 1915 ebyen n ap tonbe nan 2001. An 2001, ankò yon lòt fwa Lèzetazini frape peyi Dayiti. E sèt fwa si se nan koze diri kòm nou konnen Latibonit se zòn ki bay plis diri nan peyi Dayiti, se number one nan dosye diri. Ebyen, gouvèneman Etazini an sa l pral fè, li pral sibvansyone tout gwo plantè nan peyi Etazini nan koze diri. Donk, imedyatman leta sibvansyone yo, donk diri a pa vin chè. Sa ki pase, moun ki te prezidan nan peyi Dayiti a, l ap jere dosye pouvwa l tou, l pa nan jere enterè peyi a, donk sa ki pase, moun sa yo k ap fè diri lòt bò a, ebyen, destinasyon an se pou pote yo nan peyi Dayiti, yo ap vin touye grangou nan vant nou, yo ap pote èd imanitè ba nou. Donk, imedyatman diri sa anvayi, donk moun ki te konn ap plante Latibonit yo pa gen enterè pou plante paske diri sa pi chè, e sa ki soti nan lòt peyi pou vini pa bò isit la, li mwen chè. Donk, si w genyen 50 goud oubyen si w ta genyen 250 goud, èske w pral nan fè zuzu, w pral achte diri chela, ti mamit, nenpòt 35 dola, èske w konprann? Donk, ou just pase nan tchako, ou pase nan mega, ou pase nan bon gou, w ap gentan prèske pran yon gwo mamit pou sa. Nou konprann sitiyasyon. E non sèlman sa tou, sa vin fè pwodiksyon nasyonal la tonbe a zewo. Men, kòman w te ka konprann tou pou yon moun ap pote manje ba ou, epi l ap di w l ap eseye wè kòman l te kapab retire w nan ensekirite alimantè? Frèzesè, bagay la klè, poze tèt nou kesyon. Imajine w yon moun ki responsab pou l bay peyi a kouran. Konprann byen wi, li gen kontra nan leta pou l bay peyi a kouran. Epi menm li menm ankò, l ap vann batri, l ap vann pano solè, l ap vann gwo jeneratris. Bon m di w, imedyatman l fè 2 semèn, li pa ka vann jeneratris, sa w panse? L ap just pa bay kouran pou jeneratris vann? Kòman w te ka konprann? Pa kisa l pral kòmanse kounye a? Pa kisa li pral kòmanse pou l bay peyi a kouran e batri l yo, sa l ap fè avè yo? E jeneratris li yo, sa l ap fè avè yo? E pano solè yo, sa l ap fè avè yo? E invètè yo, sa l ap fè avè yo? Fò l vann yo tou. Donk, jounen jodi a, yon prezidan ki pral kanpe k ap pale de pwodiksyon nasyonal, l ap try pou mete pwodiksyon nasyonal la sou 2 pye l, m pa kache di w, Lèzetazini ap pase w anpil varad paske peyi Dayiti se se twazyèm peyi ki fè Lèzetazini vann plis diri. Medam, madmwazèl e mesye, ebyen pou plis detay sou moun sa yo k ap soufri nan moman anba pon Texas e deja yo kòmanse depòte yo vini nan peyi Dayiti tout semèn nan genyen k ap antre, ann tande ebyen Vwadlamerik k ap ba nou plis detay sou sa. E aktyèlman, alò, sitiyasyon an li pa kite pèsonn moun endiferan. E n ap di dabò ke se vre ke administrasyon ameriken an li menm se dwa l pa l pou l pwoteje teritwa l kont moun k ap antre nan peyi a, se dwa pa l pou li pwoteje popilasyon li, e se dwa pa l pou l pwoteje fwontyè li. Men lòt sitwayen ki soti nan lòt peyi ki sanse fè vwayaj la pou yo vini, anfèt n ap di se pa sèlman ayisyen ki yo ye sèlman, genyen dotre sitwayen ki soti nan lòt peyi tou ki fè vwayaj sa a tou. E lè dènyè estimasyon yo ale jiska, yo depase lè 10 000. E kantite moun ki deja nan zòn Del Rio a k ap tann posibilite pou yo travèse, pou yo vin Ozetazini. Anfèt, gen moun ke deja nou entèvyouwe, e moun sa yo deja di nou menm objektif yo se Etazini tèt dwat, yo p ap kanpe menm pou limyè wouj, senpleman paske yo vle pou yo rive Ozetazini, ki se sa yo ta konsidere kòm Eldorado. Gen moun ki soti o Brezil, gen moun ki soti o Chili, e ki twouve ke bagay la pa t twò bon pou yo nan kote sa, ebyen yo dakò pou yo pran risk pou yo fè wout la, paske se yon long, long, long vwayaj ki dè semèn, e menm si m pa ka di dè mwa, paske moun yo oblije fè eskal yon seri de kote, ebyen se konsa ke moun sa yo, yo chwe la, yo rive la, men malerezman pou anpil pami yo, vwayaj la kapab pa fin konkretize jan ke yo te, jan ke yo swete pou yo te fè vwayaj la. Antouka, jan n ap di w la, gen aktyèlman yon avyon ki sou wout e ki gen pou l rive ann Ayiti avan 2 zè. Avan 2 zè PM, avyon sa a li soti Laredo, ki se apeprè a 2 zè tan edmi de kote m ye la. Avyon sa soti Laredo e li gen abò li Ayisyen ke administrasyon an ape depòte pou yo mennen yo tounen ann Ayiti. Donk gen yon premye, se youn nan premye vòl. Alò gen 2 vòl ki sanse ap fèt jodi a. E jodi a li ta sanble menm bò isi a tou genlè te gen yon vòl. Men gen yon vòl nou konnen ke nou jwenn ki soti Laredo e ki ale ann Ayiti e k ap ateri avan 2 zè. Donk de sòt ke nou gen korespondan nou yo ki sou plas, yo menm tou e trè sètènman y ap vin avèk lè dènyè enfo pou nou, lè dènyè enfòmasyon pou yo vin di nou egzakteman kisa yo wè, kijan, si yo kapab gen chans entèvyouwe moun nan. Alò, Ayisyen ke petèt nou gen, Lavwadlamerik gen korespondan ki deja sou plas, ki deja nan zòn El Rio, o Texas, ki entèvyouwe moun yo, lè enfòmasyon ke nou resevwa, ebyen, yo di, moun ki entèvyouwe moun yo di ke yo menm, yo, se Etazini yo prale, y ap kite yo vle kite, yo vle rive Ozetazini. Malgre tout sa yo konnen, yo pa gen espwa ke tout bagay kapab mache byen, non. Men yo di ke yo vle espwa ke tout bagay ap mache byen pou yo, yo gen espwa. Donk, ou imajine w risk ke moun yo pran pou yo travèse fwontyè. Alò, an reyaksyon a tout sa k fèt la, gen anbasadè ayisyen an nan Washington, Bocchit Edmond, ki mete yon mesaj sou rezo sosyal Twitter pou li eksprime kè sote li, kijan ke li santi, doulè ke li santi fas a mizè li ta konsidere ke Ayisyen sa k ap fè fas sou fwontyè a, e li di ke li deja antreprann dè demach oprè administrasyon ameriken an pou wè nan ki mezi li deja ekri DHS, se Depatman Homeland Security a, li ekri yo deja e li mande yo pou yo trete Ayisyen yon lòt fason. Genyen tou minis afè etranjè ayisyen an, Doktè Claude Joseph, li menm tou ki te nan yon rankont o Meksik, yon rankont dènyèman la o Meksik, ebyen li di ke li te rankontre avèk minis afè etranjè meksiken an, kote li te pale de sitiyasyon ayisyen yo ki sou fwontyè a tou, e li te mande pou ke otorite yo te fè yon fason pou te pote kout men, pou te ede pèp ayisyen an. Sa se yon fason yo kapab amelyore kondisyon sitwayen ayisyen sa yo ki sou fwontyè Meksik pataje avèk Etazini an. Genyen tou premye minis lan, Ariel Henry tou, li menm tou, li mete yon mesaj sou rezo sosyal Twitter pou li di kouman ke li santi l, kouman sitiyasyon an, kouman èske se kè l k ap rache, lefè ke Ayisyen sa yo, pil Ayisyen sa yo rive sou fwontyè a nan dè kondisyon difisil, k ap viv nan moman trè difisil pou yo, e li mande pou li menm tou, li mande administrasyon, pou administrasyon an ta fè yon jan, ta fè yon, ta leve men l oubyen ta fè yon, ta soulaje mizè pèp, mizè imigran ayisyen sa yo k ap chache yon lavi miyò e ki fè deplasman, ki rive sou fwontyè a e ki ta renmen vini Ozetazini. Donk, se konsa sitiyasyon sa a li ye la. N ap salye Sandra Dominique tou ki la avèk nou tou. E Sandra Dominique se chèf sèvis la ki branche sou nou. Alò, m ap reprann pou nou trè rapidman. Aktyèlman kote m ye la, mwen nan ayewopò entènasyonal San Antonio a, o Texas. Mwen nan egzakteman nan ladwann nan, kote ke moun lè w vini w al pran afè w. Donk, m fèk pran afè m, mwen desann la. Sa se premye eskal yon vwayaj trè long ke m ap fè la. Mwen rive o Texas, answit mwen pral kondwi pou m ale nan yon ti vil yo rele Osana. E de la etan, m ap rete la, m ap pase nwit lan la, epi le landemen maten, m ap plonje nan El Rio, kote m pral rankontre avèk lòt kòlèg ki deja sou plas deja. Gen moun Lavwadlamerik, gen lòt jounalis nan lòt medya ki deja la, ebyen m pral rankontre avèk. Donk, se pou m di nou kouman ke Lavwadlamerik sansib pou nou, e nou vle ke pote enfòmasyon ba ou, olye ke se moun k ap di w, men nou vle se nou menm ki temwen an, e se nou menm menm ki pote enfòmasyon an ba ou. Alò, lè dènyè nouvèl ke nou genyen, n ap di w ke avyon an nan apeprè a 2 zè, gen yon avyon ki soti Laredo, o Texas, e avyon sa a, l ap ateri Pòtoprens e li gen abò l imigran ayisyen ki te sètènman t ap chache rantre Ozetazini, avèk ou san papye, nou pa konnen, men yo t ap chache rantre Ozetazini. Men se dè imigran, nou raple w ke gwoup imigran sa yo, se moun ki soti trè lwen, ki soti o Meksik, ki soti o Chili, e ki fè vwayaj la atravè tout Amerik di Sid la, travèse Amerik di Sid la, antre nan Amerik Santral la, e yo rive travèse Meksik, rive sou fwontyè a pou yo eseye ta antre Ozetazini. An konsekans, Lèzetazini li menm li pran desizyon pa l tou, paske se dwa yon, tout peyi gen dwa pou pwoteje fwontyè w. E donk Etazini li menm li deside, ebyen tout moun sa yo, ebyen l ap voye retounen. Paske gon règleman ki di ke ou dwe retounen moun nan nan peyi dorijin li, nan peyi kote l soti a. Men twouve ke Ayisyen yo pa t legal kote yo soti a tou, donk Etazini dakò pou l fè depans sa a, e de preferans l ap retounen moun yo e nan peyi Dayiti. E sa, daprè sa ki di deja, genyen anviwon 8 a 10 vòl ki gen pou fèt nan semèn sa a la. E gen posiblite pou yo ta menm ogmante vòl yo menm selon bezwen an. Men nou di ke gen Ayisyen ki sou wout toujou. Dè entèvyou ke nou fè, ke nou gentan genyen deja, ebyen yo deja di nou ke Ayisyen yo menm yo pa konnen sa k ap tann yo bò isi a. Yo pa konnen ke kisa k pare. Senpleman ke administrasyon an li menm li di ke lesansyèl li menm l ap pran tout moun e tout moun ki vini l ap retire yo e yo pa gen konsiderasyon. Nou di w an reyaksyon avèk sa, gen anbasadè ayisyen an nan Washington, Bocchit Edmond, ki mete yon mesaj sou rezo sosyal Twitter pou li di ke e avèk ki santiman ke bagay sa ap rache kè li, ebyen li di ke li deja ekri Depatman Homeland Security e li mande l pou li fè dè konsiderasyon pou yo trete Ayisyen yon meyè fason, pou yo bay sa yo rele yon due process. Sa vle di ke pèmèt ke Ayisyen yo ta dwe parèt devan yon jij dabò, e jij la li menm li ta va pran desizyon pou l retounen Ayisyen sa yo nan peyi yo. Sa se anbasadè Bocchit Edmond. Gen tou minis afè etranjè ayisyen an tou, Claude Joseph, li menm tou, ki ekri tou, e ki te o Meksik, ki rankontre avèk minis afè etranjè Meksik la, e ki mande l tou pou li fè dè konsiderasyon pou bay Ayisyen yo meyè tretman, pou yo kapab, paske kondisyon yo vrèman difisil, men meyè tretman. Sa se pandan yon rankont ke minis afè etranjè ayisyen an, Doktè Claude Joseph, te gen avèk minis afè etranjè meksiken an. Sa se pandan ke li t ap patisipe nan yon rankont peyi Amerik Latin avèk Karayib yo t ap fè o Meksik, ebyen li te adrese kesyon sa avèk. Epi gen premye minis lan, an dènye moman, ki li menm tou soti yon mesaj tou li menm sou rezo sosyal Twitter tou, pou l pale kijan bagay la ap fè, ap ravaje kè l, e li mande pou ke administrasyon ameriken an ta fè yon konsiderasyon pou l kapab pran an kont, an teni kont de sitiyasyon ayisyen yo o Meksik, ayisyen ki rive sou fwontyè a e wè kisa ki kapab fèt pou ede yo, pou ede yo e ede yo. Kanta mwen menm, mwen di nou la, bon, mwen bò isi a deja, m deja San Antonio, m pral kontinye vwayaj mwen pou m ale nan Osana, epi de Osana etan, e demen m ap kontinye vwayaj la toujou pou m rive jisteman nan Del Rio, kote m pral rankontre ak lòt kòlèg pou nou pote dènye enfòmasyon yo pou nou. Rete branche sou Lavwadlamerik, jan ke Jacques Belizaire te di nou talè a, li te di nou rete branche paske nou gen korespondan ki enpe patou, nou gen moun ki k ap voye nouvèl ban nou, menm si se nou k ap tradui yo, pafwa se kapab nan yon lòt lang yo ye. Men nou gen tou korespondan ki ann Ayiti e k ap swiv evènman pou nou, k ap sètènman eseye wè si yo ka rankontre avèk gwoup ayisyen, premye gwoup ayisyen sa yo ki rive a. E nou raple ke se yon la mobilizasyon paske vwayaj ayisyen sa yo, imigre, imigran ayisyen sa yo, y ap fèt chak jou. Administrasyon amerikèn nan deklare li p ap bay legen, li p ap pran chans, tout moun ki vini, e sitou tout moun ki sou fwontyè a la, l ap bay. Alò, sou plan politik, sa sa vle di? Èske sa vle di ke sa ankò se pral yon lòt tèm, ki kapab yon lòt tèm ankò nan kanpay elektoral ameriken an? Nou raple ke Etazini ap prepare pou l òganize eleksyon mi manda an ane pwochèn. Ebyen, deja repibliken yo te gen yon premye dosye nan men yo ke yo pral sèvi kont administrasyon, se dosye Afganistan. Donk, se trè sètènman sitiyasyon sou fwontyè a, se te yon dosye ki te fè pati kanpay elektoral pase a tou, men ki pa t janm ale e ki toujou retounen, e ki retounen ankò fwa sa avèk, fas avèk rive kantite imigrasyon, imigran ki rive sou fwontyè a. Se pa sèlman Ayisyen, gen moun ki di se sèlman Ayisyen, yo pa sèlman Ayisyen, gen lòt moun ki soti lòt kote tou ki la, paske gen moun ki pale lòt lang tou ki te nan mitan moun sa yo. Mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou depi ayewopò entènasyonal San Antonio a, O Texas. M ap di nou gwo gwo bonswa. Si gen yon ti tan ankò, pwobableman m ap eseye wè si gen mwayen m ka rekeyi kèk lòt enfòmasyon pandan m nan zòn nan toujou, e m a eseye wè si m gen tan, m kapab pataje enpe lòt enfòmasyon avèk nou. Men sinon, si nou pa tande mwen demen ankò, m ap vin avèk lòt enfòmasyon sou sa k ap pase sou lòt, m pa di kagezon, men sou lòt avyon k ap pote, k ap transpòte imigran ayisyen sa yo ke Etazini deside refoule lakay yo. Gen gwoup ayisyen isi a tou k ap travay tou sou sa tou. Militan k ap defann dwa ayisyen k ap travay tou avèk otorite DHS yo, donk otorite Homeland Security yo tou. Y ap travay avèk yo tou pou wè nan ki mezi yo kapab fè oswa yon aksyon imanitè nan moman sa la pou ayisyen sa yo. Nou sonje ke peyi a sot travèse aktyèlman yon tranbleman de tè kote gen plis gen anpil pwoblèm nan peyi a deja, e retounen moun sa yo ann Ayiti ankò se pote ankò lòt pwoblèm ankò bay gouvènman ki deja gen ase nan men l deja. Men otorite ap travay e gen entèvansyon ki fèt ke swa nan nivo diplomatik, ke swa nan nivo gouvènman, nan nivo anbasad. Donk tout entèvansyon sa yo ap fèt avèk yon sèl objektif, wè nan ki mezi kapab gen yon men leve ki fèt pou e ta bay ayisyen sa yo yon ti pèmi, yon ti moman pèmèt ke yo rete nan, yo rantre, rete nan peyi a, e an atandan ke sitiyasyon ta va amelyore. Ouff! Vwala, se konsa sitiyasyon ye. Medam, matmwazèl e mesye, enfòmasyon yo pa fini la, ebyen nan dat ki te 10 mas 2010 la, Bill Clinton pral mande peyi Dayiti padon paske l te patisipe nan kraze pwodiksyon nasyonal peyi Dayiti a. Ki fè jiskaprezan nou toujou nan grangou, nou toujou nan mizè, e yo toujou ap pot ti manje pou nou, usaid toujou, wè sa m di w la, bon patnè nou, e dirijan nou yo toujou gon relasyon diri ansanm avèk Taiwan, Japon, etc. Donk, sa k ap pase jounen jodi a, si tout moun sa yo kapab soti kite peyi a pou al chèche lavi miyò nan yon lòt peyi, ebyen, e dirijan nou yo pou bokou, e non sèlman sa tou, Lèzetazini, humm, adje, wa ta fè nou sa non. Donk, an se sans, se akoz de enkonpetans chèf nou yo ki lakòz nou tonbe nan sa, paske si yo te konprann, si yo pa t panse mezi prent nen yo, si ke yo pa t dè pwostitiye politik, paske lè w ap tchway pou kenbe pouvwa e pou kite tout sa ki enpòtan yo, tout sa k ap, tout sa ki bon pou peyi a ou just lage yo, ou kite blan fè sa l vle ladan, donk lè ke w pral santi sa k te pase a. Ebyen lè sa li kapab twò ta pou ou. Ebyen nou wè ebyen PM Ariel li menm li deklare tout bagay deja sou kontwòl, li prè pou l resevwa tout moun sa yo e ke k ap depòte antre nan peyi Dayiti. Frè e sè byeneme èske n kwè PM nan? Paske si jan m te kapab di l, lè n te vèt, lè chèf nou yo te vèt, yo pa t fè mamit, èske lè yo sèch, nou espere ke yo ap fè mamit, paske konn genyen yon bis, de bis moun ki soti an Repiblik Dominikèn, ki debake nan peyi Dayiti, ke yo depòte. Men lè w ap gade, se pa avyon moun ap antre, e sesi se pa yon sèl avyon k ap debake, se plizyè avyon k ap debake pandan semèn nan. Donk, di m kisa w pral fè? Èske w deja met yon ekip dyòb la kite pou moun sa yo pou yo kapab travay paske nou pa sèlman kontante nou bay moun yo manje, ba yo dlo epi se fini men fòk ke nou kreye travay pou nou bay moun sa yo pou gen travay pou yo fè pou ke yo kapab jwenn manje pou yo manje men toutotan se nou k ap ba yo manje ebyen se toutotan n ap koubi nan lamizè pi plis. Donk jan m te kapab di l Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon, jis se volonte pou nou genyen pou nou kapab arive rezoud pwoblèm sa k ap frape peyi Dayiti depi byen byen lontan. Donk, pwoblèm peyi Dayiti, medam, matmwazèl e mesye, nou kapab defini l tankou yon mank de koezyon ki genyen antre nou. Donk, jounen jodi a, se pa premye fwa dosye sa ap repete. E sa la depi avan menm nou te pran lendepandans. Fò m di nou, ebyen te gen yon absans kontra sosyal ant diferant konpozan nasyon an ki t ap ede nou pousib menm enterè e zafè repiblik Pòtoprens lan fòk ke nou fini ansanm ak sa. Fòk ke nou fè desantralizasyon pou tout sa ki genyen nan Pòtoprens genyen yo tou nan vil pwovens lan pou ke moun yo kapab jwenn travay yo fè paske m pa ka konprann frèzesè kòman fè peyi a gen 10 depatman Tout senatè vin ret Pòtoprens. Men se kwa listwa mezanmi? Tout depite vin rete Pòtoprens. Kòman w vle pou peyi sa devlope paske senatè yo pa rete nan depatman yo. Depite yo pa rete nan depatman yo. Kòman yo ap fè pote pwoblèm pèp la nan palman pou yo fè de lwa ki kapab ede peyi a? Donk mwen m toujou di Moun, mòd de moun sa yo kote yo soti? Èske se loray ki kale paske son plezi pou yo pou yo ap di w wi. M gen 15 an nan politik, m gen yon si bèl karyè. Ki karyè? Ou gen konpetans, ki konpetans? Konpetans kase fèy kouvri sa? Konpetans chanje bidjè? Konpetans, wè sa m di w la, kreye enstabilite nan peyi a? Se nan sa w gen konpetans. Men moun sa yo jounen jodi a, n ap gade w wè k ap chèche yon konsansis, yon konsansis lajman laj, patati patata, yo ap chèche. Donk depi 1900 jamè yo te konn toujou chache e jiskaprezan yo toujou konn ap chèche. Men, karyè sa w genyen, konpetans sa w genyen an, kisa l itil peyi a? Kisa w fè pandan tout lane ki te pase yo? Donk pa di m se jounen jodi a w konprann ke sitiyasyon an agrave. Donk, M wè bagay yo pa gen anyen k chanje puiske nan ane pase yo se menm bagay la k te konn fèt sof ke aktè yo chanje. Nan moman sa yo menm yo te militan yo te konn nan lari donk jounen jodi a yo nan parleman. Sa ki pase avèk dirijan nou yo se ke yo pa janm vle aksepte ke yo fè erè nan karyè yo. Donk imedyatman ke w fè erè fòk ou gen kouraj pou di jèn nan a m echwe nan tèl bagay ou konseye yo pou yo pa fè menm bagay ansanm ak ou. E w ap gade jounen jodi a paske si mesye sa yo ka kanpe pou yo di ti jèn nan kanpe dèyè barikad ou se li k avni w donk medam matmwazèl e mesye di m ki bagay yo p ap fè ankò. Donk prèske m te kapab di pa gen chanjman men m p ap dezespere non se vre ke bagay la difisil men m espere ke yon jou. Abraham gen pou l di sètase pou peyi Dayiti e m rete kwè ke Bondye li menm gen yon plan pou peyi Dayiti sa se vre. Donk pou Ayiti li kapab rive devlope fòk ke nou kapab reyòganize sistèm politik la, kreye yon nouvo fowòm pèmanan ak lejitim, fòk nou desantralize peyi a, non sèlman sa tou fòk ke nou devlope tout rejyon nan peyi a pa sèlman konsantre. Pa sèlman konsantre nan dosye Pòtoprens, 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 Pòtoprens bay tèt fè mal frèzesè. Ou konn sa k raz la? Se la nou tout ye nèspa? Se la kapital peyi a. Si nou tout la omwen n te kapab kreye mwayen pou n rann vil sa pwòp pou ke li kapab s on modèl pou tout lòt yo. Okontrè se li k pi sal. Adje! Ala traka pou lave kay tè frèzesè. Donk pa panse nou kapab al rezoud yon pwoblèm ke n pa konnen, ni chèche yon solisyon pou n mete, kòmsi nou pa janm chèche sa ki kòz nou rive la, nou just download yon solisyon mete. Se menm jan avèk mesye sa yo jounen jodi a k ap chache konsansis, k ap chèche akò, pa gen pwoblèm n ap chèche akò. Men fòk nou ale nan vrè sous pwoblèm nan, fòk nou sispann avèk solisyon ki pi fasil yo, paske lè w chache yon solisyon ki pi fasil, lè pwoblèm sa ap retounen ankò, M pa kache di w se double l ap double se menm jan ou te gen yon tèt fè mal ou chèche yon konprime w bwè yon dezyèm fwa w gen l ou chèche yon konprime ankò ou bwè san ou pa janm eseye al fè yon tchekòp w al lopital pou konnen kisa k lakoz ke ou gen tèt fè mal sa sa ka rive se tansyon w k ap plede monte sa ka rive se yon bagay ou manje k pa fè w byen donk a la dènyè minit sa ka rive se lè w pral lopital la lè yo resi deside kouri ansanm ak ou a lè sa Venn nan mitan tèt ou gentan pete enbyen san pran nan sèvèl ou sa w tande a ou pral mouri men ann chèche kisa ki lakoz pwoblèm nan donk nan sitiyasyon ke nou twouve nou an fòk ke tout ayisyen kapab chita pale e nou dwe devlope yon konpreyansyon pwofon de sitiyasyon aktyèl la donk e jan sitiyasyon an ye la nou kapab konprann. Lèzetazini se kounya l pral met chalè nan peyi Dayiti pou ke nou kapab arive òganize eleksyon pi vit ke posib paske yo menm yo bezwen yon gouvèneman ki stab ki kapab jere dosye sa yo paske yon moun k ap dirije men ki pa lejitim frèzesè pa gon gouvèneman pa gon palman ki kapab pran de desizyon franchman di m kisa k pral fèt nan ka sa donk se kounya l pral mete plis chalè pou ke eleksyon kapab arive fèt nan peyi a pou ke an 2022 m espere pou ke gen yon gouvèneman ki monte epi tou lè sa yo kapab eseye jere sa pi byen paske lè moun lè Ariel di m konsa wi l gen kontwòl tout bagay li ap bay moun yo asistans ki nesesè, ki asistans ki nesesè? E n kapab wè nan moman la sa k ap fèt la nou wè mesye yo pa tcheke pou dosye ensekirite, yo pa tcheke de koze pèp, yo pa tcheke de koze lekòl, se kesyon de pouvwa k ap jere. Yo menn, ki ministè w ap lage nan men m? Yo, ki ministè w gen la? Ou pral siyen akò a, sa k pase? Se kout fil k ap pase pou konnen nan men kiyès pouvwa ye, kiyès ki gen pi gwo ponyèt ki ka wè sa m di w la bay kèk kout pwen pase antre pou al chita. Antouka, peyi a vrèman difisil e nou kapab wè nan moman la se koken sèlman k ap dirije. Donk, qui vivra verra, mais qui mourra kakara. Ayiti se la repiblik dè koken. Medam, matmwazèl e mesye, ensekirite a kontinye ap vale teren nan peyi Dayiti, bagay yo pa fasil, ebyen, maten an la yon òm dafè mouri, li se manb administrasyon Star 2000, ki rele Talek, ebyen, se pandan ke li nan 40 B, ebyen, moun yo pa rive idantifye, pase simaye bal sou li, li pèdi lavi l. Donk, bagay yo vrèman difisil paske nan moman la, pèsòn pa epanye. E nou kapab wè, menm si w monte nan machin vit blende, mesye yo gon jan, gon taktik, gon teknik ke yo anplwaye, yo deblende machin nan pou yo kapab blende tèt pa w. Donk, veye anwo, veye anba paske sitiyasyon an vrèman konplike. E moun sa yo k ap retounen nan peyi Dayiti, se plis abse ki ogmante sou klou a paske sitiyasyon an difisil e vrèman tris nan peyi Dayiti. Men, toujou rete konekte ansanm ak nou e nenpòt update ki ta genyen nan dosye sa, n ap toujou prè pou nou enfòme w e n ap siveye gouvèneman ayisyen an de prè pou n konnen kisa yo ap di pou moun sa yo ki soti lòt bò a ki debake nan peyi Dayiti, ki asistans nesesè vre yo pral ba yo paske sa trè enpòtan. Si moun lakay ap rele bagay la pa bon yo menm yo soti yo al chèche lavi miyò. Donk yo di yo ap tounen epi w wè gouvènman di wi yo mèt vini lakay se lakay, tete pa konn twò lou pou mèt li, donk l ap ranje koze yo. Donk e nou kapab wè si PM nan te arive jere SDP li ka jere moun sa yo. Antouka n ap rete swiv paske Qui vivra verra, mais qui mourra kakara. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Non pa m se Fouco mwen te kontan pase wè w e pote tout dènye enfòmasyon k ap fè aktyalite pou ou nan peyi Dayiti. Mwen renmen w anpil. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine. Tchaw tchaw. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir.